Bon, jan nou kap gade la, sa se gwoup senatè yo. Sa se gwoup senatè opozisyon yo k ap antre. Jounal Lakay. Sa se gwoup. Atansyon! Atansyon! Atansyon, tande frè m. Jounal Lakay. Wè espas sa la jodi a m p ap pran menas nan men menm yon senp sòlda. Depi yon nèg atake m la jodi a m ap met men sou li. Jounal Lakay. Si w la, si w la poze. Depi w pa ka poze, w ap jwenn avè m. Jounal Lakay. Jounal Lakay. Bon, se konsa nou ka remake. Pou yo vin poze senatè yo kesyon sou rezon ki fè ke yo pa vle poze pwoblèm gaz la. Yo pa vle poze pwoblèm. Jounal Lakay. Jounal Lakay, Jounal Lakay, Jounal Lakay. Jounal Lakay. Jounal Lakay. Jounal Lakay. Jounal Lakay. Ou pa ka peye kay, yo moute lekòl, yo di lekòl leta pa peye, e lekòl leta peye tèt nèg, lekòl leta moute tèt nèg, e yo di leta pa peye. Yo ban m randevou a 2, pou m al kore avè yo. Ebyen konbyen kòb mesye, pou kisa m peye kòb sa? Senatè ou pap di anyen? Sou kisa, sou ki radyo m ye? Ou live sou yon medya an liy ki se Jounal Lakay. Medya an liy, ou sou plizyè medya wi la. Nou tout an liy nèt mesye. Wi mwen non mwen mwen. Tout medya an liy sa yo mesye. Non mwen m live, mwen m live. Live? Wi m sou live. Sa w bezwen m di? Ann ale non. Non sou seyans lan jodi an. Bon, s on bèl seyans, jan w wè l la. Nou yo anonse lè koulè, ou konprann? Donk prezidan deja prezan, n ap tann ekip nou pral batay la. Nou menm nou pran sifizaman dantrenman pou n goumen, nou se de bèt de konba. Donk popilasyon ban nou misyon e gen de nèg, de minis, de premye minis peye, nou menm se pèp la k peye nou. Donk w ap wè lè n rantre la, n rantre a moun ki peye nou, moun ki fè de nou senatè. S on konba, Kapwa Lamò te fè l, Christophe Pétion, tout te fè l. Chak fwa w wè nou kote pa gen anyen k ka fèt. Menm si w wè 50 mil polisye ap monte desann, on peta pa ka tire isi a. Nou se de nèg de konba. E sa n ap fè a nou konnen l, nou antrene pou li, yo peye nou pou li. E nou kwè ke nou pral fè yon bèl deba mesye yo, si yo pare. Si yo pa pare, ke yo kouri. Men nou menm, depi 7 è nou deja la, nou vin batay. E kòman ou ka fè kontwole foul lan, paske nou wè ke moun yo yon ti jan trè ajite, e nou wè ke gen nan yo ki prè pou yo fè yon seri de reyaksyon, kòman nou menm n ap. Pa gen reyaksyon k ap fèt. Paske moun ki la yo, se fanatik senatè. Si w wè yon militan rantre la, l rantre avèk moun ke l vote. Se ke gen senatè Nenel ki la, senatè Lambert, Kato, Beauplan, Ricard, Soel, Fransnè Déus, chak grenn moun ou wè ki la, l akonpanye yon senatè. Donk sèl jan w ka mete moun yo deyò, w ap chire konstitisyon epi w di seyans yo pa piblik ankò. Ou dimwens, nèg ki senatè a, l pa gen dwa pou l gen moun avè l. Dan le ka.